Bonjou, bonswa tout fanatik show Steady Boy la. Nou aktyèlman pa ka pral abò, nou avèk Olis Boutros ki se yon pilye jwè pou ekip FC Beauchamp ki delivre 2 pas desizif jodi an. Avèk Olis Boutros, n ap di bonswa e byenvni nan show Steady Boy la. M salye nou Steady Boy. Bon, ou konnen deja AS Beauchamp se ekip tout moun renmen gade. E konsa nou menm lè nou sou tèren tou nou bay tout nou menm pou nou bay ekip nou viktwa. Vwala Boutros, jodi a ou jwe yon bèl match malgre ou pa rive skore e ou arive fè 2 pas e se si se 2 bèl pas, ou te gen okazyon pou fè gòl yo men nou wè ou plis delivre pas yo sitou premye pas gòl lan ou bay Dybala. Ki kote motivasyon sa kòmanse menm? Bon, pou mwen menm Boutros nan jwèt la, m toujou di lè gòl la ap vini, w ap fè l. Ou gen dwa wè ou gen posiblite pou fè l, ou pa fè l, ou ba yon lòt moun fè l. Sa ka rive ou te ka l konplike, ou pa rive voye l nan filè a. Bon m te wè moun nan pi alèz pase m, m te rive ba li l pou l frape l nan filè a. Vwala Boutros, nou raple nou se 2 match, dezyèm match ou avèk ekip AS Beauchamp an, men pa kont Beauchamp sou 3 match, men kisa motivasyon an ye ane a? Nou raple nou dènyeman ou te pote koulè Beauchamp, nou te dezyèm faz kriminal, kisa nou panse fè ane a? Bon, pou nou menm Beauchamp ane a, nou te nan final ane pase nou pa t pran tit la, nou te nan dezyèm plas la. M panse sezon sa a nou la pou nou pran tit la pou nou bay fanatik yo. Se konfime w ap chanpyon avèk FC Beauchamp ane a? Bon, e sa l ye, depi nou la se pou sa n ap batay. Nou sipoze pran tit la ane sa. Vwala, e nou deja kalifye matematikman, nou gen 9 pwen nan 3 match. E nou wè gen anpil gwo advèsè nan konpetisyon an, pa egzanp, dimanch maten, Kriminal, Ti Moto, e gen Basen Ble tou sa ki nan batay. E èske nou prè pou nou afwonte tout ekip sa yo si nou ta jwenn yo nan kar de final, uityèm de final? Bon, mwen menm Boutros, m toujou di sa, kèlkeswa advèsè t vin anfas nou an, nou prè pou n afwonte l. Pa gen ekip nou pè pase mwen menm se nan efektif pa m nan m kwè. Tout moun kanpe goumen n ye. Vwala, Boutros, nou wè yon lòt bagay ou vin avè l nan Nòdwès la, pa egzanp, jwè k ap vann mayo e se si mayo ou yo, nou wè yo sou anpil moun nan match lan e se si nou byen si nou kwè mayo yo vann 2500 goud. Èske se pèfòmans ou moun yo renmen ki fè achte mayo sa yo oubyen pou bèlte a? Bon, ide a te vini e pa mwen ki te chwazi fè l. Te gen yon dirijan ki te fè m kado 2 mayo a non m. Moun yo te wè yo te di konbyen m vann mayo yo nan mande nan mande. Yo te di m fè mayo pou vann e m te tou fè mayo m te vann yo. Sa vle di gen mayo toujou la pou fanatik ki ta bezwen? Wi, toujou gen mayo disponib. Mèsi anpil Boutros. Mèsi Steady Boy. Vwala, nou t ansanm avèk Olis Boutros ki se jwè ekip AS Beauchamp. Fòk nou di w se Wòldji King k ap ban nou imaj byen serye. Toujou gen bakòp Mavilo Kanbank, gen bakòp Gary Quality Service, MVP Wireless, Guericell Smartphone Tech, tou pre Vigo Plaza, se la pou al ranje telefòn ou. Ou menm ki vle sipòte show Steady Boy lan, nimewo a se 43 02 02 20, se nan nimewo sa pou kontakte m pou sipòte show a. Bye bye tout moun.